Hello, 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 bonjou, bonjou, bonswa. So, non mwen se Frantz Paulin, se yon plezi pou m parèt la ankò nan salon lakay nou. So, sa a se yon ti seri ke m ap fè la, yon road trip ke m ap fè ale, m prale Georgia. Ou wè ke m soti New Jersey, e ke aktyèlman machin ke m ye ladan l lan se machin pitit fi m ki nan lekòl Georgia e ke li deside pou ane k ap vini an, paske l pral gen dezyèm ane li nan kolèj la, ke l deside pou l gen machin li avè li. So, kòm lè machin nan chita la, lakay la nan garaj la, l p ap fè anyen, so li bezwen fè deplasman l bay sa yo. So, mwen avè manman li, nou deside ke pou n pote machin nan pou li. So, trip la se ke se apeprè 12 èdtan, 13 èdtan kondwi ke l ye. So, m fè trip la pou kont mwen. M pa prese, kòm mwen di nou, m gen tout jiska 9 è, 10 è, 11 è diswa pou m rive nan destinasyon kote m prale a. E aktyèlman la, mwen nan yon bèl blokis. M kite depi a 9 è. So, kounye a li nan 2 è 50, pral nan 3 è, se lè sa m nan zòn Virginia. Bon, Virginia se yon long stretch ke l ye, paske nan 95 lan m ye la, so se yon long stretch. So, yon sòt de ti blokis. E sa fè ke m tou pwofite pou m fè ti dyalòg sa ansanm avè nou e ke m gen kèk ti konsèy, paske m gen yon long wout devan m e ke m deside fè ti videyo sa pou m ka pale avè nou. Videyo a pa pral long, ce sont des segments 10 minit ke m ap fè. Ap gen plizyè topik ke m pral diskite. Gen plizyè topik ke m pral pale de yo. So, dèfwa, chak topik sa yo, m ap kategorize yo e ke m ba yo yon tit e ke selon de tit la, m ap eseye, m ap fè tout efò pou m pa soti hors du sujet, pou m pale egzakteman de sa ke m vle pale a. Premye videyo a, se avèk ti mesye Biden yo ke m pral pale. Se poutèt rezon sa ke tit videyo a m ap bay li, konsèy pou ti mesye Biden yo. Se poutèt rezon sa m rele l ti mesye Biden yo, paske m p ap pale avèk medam yo, ni granmoun yo, men ti mesye Biden ki vini isit, depi se gason yo vini isit, m konsidere yo kòm ti mesye Biden. An pran nèg ki poko marye, ki vini bò isit la. Se avè nou espesifikman ke m ap pale. M vle fè nou konnen ke vini Ozetazini se yon gran step ke l ye. Sa vle di ke se yon gwo achievement. Se pa tout moun ki gen chans pou yo jwenn yon okazyon pou yo antre nan peyi bò isit. E ke konsidere ke le fèt ke yo chwazi w, moun ki chwazi w rantre w la, ou di mwens kòsmòs la k avè w la, ou di mwens fòs k avè w la, ki pèmèt ke se ou menm ki chwazi pou rantre la, konnen ke se yon chwazi ke w ye. E ke lè ke w se yon moun ki chwazi, ou mèt di ke gen responsablite definitivman ki pral tonbe sou do w. Se menm jan an lè w lan yon fanmi, si se ou menm ki pi eze nan fanmi lan, gen de pwoblèm finansyè, se sou do w ke yo pral tonbe. Si se ou k provider nan fanmi lan, gen sèten de desizyon finansyè, leadership se sou do w ke pral tonbe. So, si se nou menm ki gen chans ki rantre bò isit la la, sa vle di ke lòt moun ki rete dèyè yo, si w kite papa, manman, frè, sè, madanm, pitit, bagay sa yo. So, lan yon 4, 5, 6 mwa, 7 mwa, 1 an, gon sèten de ti responsablite, se ou menm ki pral take care yo. Now, m ap pale avè nou espesifikman palan avèk jèn ki rantre bò isit yo, ki lan laj 17 an, 18 an, jiska 30 an. Si nou gen chans, nou pa t ko kite madanm an Ayiti. Nou pa t ko kite pitit an Ayiti. Nou vini single bò isit, se avè nou espesifikman ke videyo sa ye. M vle fè nou konnen ke Ozetazini, se pa yon peyi ke w ka avanse si w gen yon mantalite endividyèl lakay ou. Si w se yon endividyalistik, ou vle fè tout afè w pou kont ou, w ap echwe nan peyi sa. It does not really matter how much money you make in this country, you are going to fail. Pwen ba. Mwen fè efò pou m kapab fè ti videyo a an de lang, men gen defwa m ap mete ti anglè. Paske n ap viv Ozetazini, it is a requirement, guys, to learn how to speak the language. Pa gen if, pa gen but. Learn how to speak English, se yon must ke l ye. Se yon survival, necessary survival skill ke ou dwe acquire in this country. So, m pa pral fè tout videyo a nèt an kreyòl paske fò nou fè efò pou nou konprann egzakteman sa ke m ap di nou an. As I was saying, this is a team sport. Being in this country, it is a team sport. So, ou dwe jwe. Se kòmsi ke w rantre nan yon ekip foutbòl, gen 11 jwè sou teren an la, so ou se youn nan jwè yo. Wè ke pou ekip la genyen, ou dwe fè patisyon pa w la, ou dwe jwe patisyon pa w la. You have to know how to play as a team. You have to learn how to be a team player. So, aktyèlman, moun ki voye chache w la, ki fil pou ou, ki voye tikè avyon pou ou, ki ouvè pòt li, give you, ki ba w ladesant lakay li, moun sa e pa sòt ke l sòt. E moun sa ke li fè li, se pa pou di ke li expect ke li voye chache yon bòn pou l vin lakay li. Men gen yon sètèn de ti patisyon, yon sètèn de ti bagay ke ou menm, wòl ke ou menm ke ou pral jwe. Of course ke ou konnen ke ou vini isit ou pa pral jwenn travay. Paske it may take you 3, 2, 3, 4, jiska 5, 6 mwa menm, an atandan ke ou kapab jwenn papye ou, tout papye ou fin ranpli, epi pou jwenn job. E se pa tout job ke ou pral pran anyway, paske ou poko genyen command de English language la. So se gen de job ke ou prale, yo pral pase w interview, le fait ke ou pa kapab kominike very well, they're not gonna take you. Do not feel ashamed. Paske guess what? Se kreyòl ou pale. A la rigè si ou pale franse. You do not speak English. So therefore, do not feel ashamed si ke ou wè ke ou al nan yon job, yo fè w interview ke yo pa pran w. Of course ou pa pale anglè. Of course yo pa pran w. Gen job ki pa bezwen, ou bezwen pale anglè pou yo pran w. Men gen job tou, the communication skill is very important. Paske gen job ke w ap deal avèk customer, gen job ke w ap deal avèk law enforcement, ou wè ke yo ap poze w kesyon, ou wè ke fò w fè report, so job sa e pa job pa w ye pou le moman. Paske premye priyorite w kounye a la, se wè ke si w te kapab chache konn kòman pou w pale anglè, konprann ni, e ke basic skill nan anglè a ou dwe acquire that. So, lè w fèk vini nan peyi a, premye bagay pou chache, se chache kote ki gen library nan zòn kote w abite a. Library a, se ke lè w al nan library a, gen anpil library ki bay ESL, w ale, w al pran kou ESL yo free. Dezyèmman, chache, lè w ap pale, gade televizyon, pa gade yo an kreyòl, pa gade yo an fransè, gade yo an anglè pou w kapab konprann lang nan. Ok? Fò w li tou. Ale nan library, fè yon library card, ba yo liv, ba yo DVD ki pou montre w basic anglè. Epi genyen software Duolingo online, genyen IXL online, bagay sa yo, basic ESL online, ale, e bagay sa yo pou nou chache konprann. Konprann? 5 an pou nou bay tèt nou, premye 5 an sa la, se envesti pou nou envesti nan tèt nou. Pa kouri al dèyè full time job. Gen anpil moun se dèyè full time job yo prale, ou pral travay. Paske w al dèyè yon full time job, ou tou mete tèt ou lan yon dilema, ou wè ke w p ap ka soti. Paske lè w al nan full time job la, ou pral leve bonè pou al travay, ou p ap vini byen ta. Ou p ap gentan gen tan pou edike tèt ou. Chache yon part time job. Pa kouri soti tou kay moun nan ke nou soti a la, pale avèk moun nan pou n pa kouri soti pou n al lwe kay pa nou. Viv an amoni avèk moun nan. Men pou n viv an amoni an, fò ke lè nou lan kay la, gon seri de ti bagay pou nou fè. Tankou si veso sal, nou wè veso yo sal, nou la. Menm lè ke ou manje lan plat la, moun yo lage, yo pa la abize nou. Ok, sa se fine. But mete lan may nou, l pa pou toutan. Se pou 3 zan, pou 4 an, until ke ou kapab vin genyen otonomi. Konprann? Si w ke ou gen yon 2 goud lan pòch ou, ke ou soti lè w gen yon ti part time job, ou gen yon 2 goud lan pòch ou, ou lan kay la, ou wè pa gen pen lan kay la, paske ou p ap fè makèt. Ou wè kay la manke yon sètèn de bagay. Lè w soti, al nan makèt la, achte l mete la. Se pa sòt ke w sòt, men w ke w vle viv an amoni avèk moun nan. Si w konn fè manje, gen de fwa volontye pou w fè manje. Si moun nan genyen 10, I mean, machin a lave nan kay la la, sa p ap koute anyen lè w pral lave rad ou, ou tou pwofite lave rad moun nan pou li. Si gen dishwasher menm nan, men ou pa menm bezwen veso, ou gen dwa clean veso sal yo pou mete yo nan dishwasher pou w pase li. Konn dal bann bagay ke w kapab make sure ke w pay attention pou alleviate yon sètèn de headache ke moun nan genyen lakay li. So, tout bagay sa yo reyèlman enpòtan. Ke pou se sa ke m di w se yon team sport ke l ye. Sa vle di ke w vin tounen yon adisyon pou moun nan, pou fè moun nan santi ke prezans ou la vin retire yon sètèn de load sou do l. Moun nan ap apresye w. Ou konprann sa m di w la? Moun nan ap apresye sa. Moun nan pa pral konplenn. Epi tou gon bagay ki rele w savoir vivre, savoir faire. Si ke w lan yon chanm kay ansanm avèk moun nan, w share chanm ansanm avè li, ou wè moun nan nan telefòn l ap pale, sa p ap koute w anyen pou deplase pou bay moun nan privacy li. Epi, pa al rakonte moun biznis moun nan menn. Very secretive. Epi pa fè kòmantè tou. Paske gen de moun ki nan fanmi w, ou dimwens nan fanmi w, ou dimwens ki deyò, k ap tintin ou, k ap montre w pou pale. Pa al fè kritik. Ou konprann? Paske kankou yo di w sou do bèf la, pa al pale bèf la mal. Ou konprann? Pou moun pa al mete w lan zen. Si yon moun vin di w yon bagay de moun nan, di moun nan, a, sa w di m nan la, m pral pale avèk moun nan, m pral di m entèl bagay. Si l di w la, entèl di w konsa, ou vin la, se parese ke w ye, di a bon, m pral rele kote entèl wi, m pral di entèl la, a pa Jan Jak di m konsa ke m parese, kisa ke m fè lan kay la ke w pa apresye ke pou m kapab fè? Depi w di moun nan sa, w di ke l pral di l la, w wè moun nan p ap vin pote plent ba ou ankò, li p ap vin ba w tripotay. Paske isit, moun isit renmen tripotay anpil. Depi w fè moun nan konnen ke ou pral konfwonte moun nan, ou pral di men sa entèl di w, ou pa al fè l an tèm ke de zen non, but ou mennen. Pa ankouraje medyokrite sa yo. Depi nou fè sa, m garanti nou timoun, n ap byen viv nan peyi sa, n ap byen pase. Paske premye objektif nou se bat tèt nou 5 an. 5 an! M pa di nou 3 zan, 4 an, 5 an. Paske pou w konprann lang anglè a trè byen, ou bezwen yon bon 5 an. Epi fò nou make sure n al nan kolèj tou. Pa ban m ankenn eskiz. Depi nou soti reto filo, nou desann reto filo ann Ayiti, kolèj tèt dwat. Oke? Pou al nan kolèj la pran w 4, 5, 6 mwa, 7 mwa pou w kapab gen residency, pou w kapab al nan kolèj, fil papye w nòmalman, w al nan kolèj. E si w travay, ou fil sou non w, w ap jwenn èd, w ap jwenn tout bagay pou w ka al nan kolèj. Oke? Dezyèmman, si ke ou pa t gentan soti lan reto lan filo, ou vini yon jan pi bonè, gon bagay ki rele w GED, si w gentan depase laj high school, gon bagay ki rele w GED, ou gen dwa al pran GED a. Ou gen dwa menm pran GED a an franse. Epi, then w al nan kolèj. Men lè m te rantre isit, m te rantre a laj de 21 an, e GED a m te pran l paske m pa t gentan desann reto filo an Ayiti. Paske depi a laj de 17 an, 18 an, m te gentan kite Ayiti. Oke? M te al nan misyon. Sa se yon lòt pale. So se GED ke m te pran an franse. So li pran m prèske 1 an la, mwen te desann pou m pran GED a, epi lè m pase li, epi avèk yon score, epi then m rantre lan kolèj. E se lan kolèj m aprann pale anglè. So m pa aprann pale anglè lan lari. So sa vle di ke, guys, m te bay tèt mwen. Yet, guess what? M rantre isit an 87, m marye an 99. E di m fè 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Guys, wè konbyen tan ke m pran, ok, pou mwen te marye, anvan ke mwen antre nan kay avèk yon fi. So, sa vle di ke m te make sure ke pou m te vin yon pwofesyonèl. Se poutèt rezon sa ke kounye a la, se sèten de perks ke m ap jwi nan peyi a, se paske m te delay gratification. Delay gratification nan siyifi ke m pa t kouri al fè bagay yo rapid. M t ap viv kay moun, m te reziye m ap viv nan yon ti chanm, m te reziye m ap peye 200 dola nan yon ti chanm, bagay sa, viv avèk moun, epi al lekòl, m make sure ke m edike tèt mwen, jiskaske m vin ka rantre, m al travay pwofesyonèlman. Paske priyorite nou kounye a se kolèj la. Tèt dwat. Edike tèt nou, aprann lang nan. Please, pa antre nan okenn relationship avèk okenn fi trè, trè, trè serye. M pa di nou pa gen mennaj. Nou ka gen mennaj. Men pa rantre lan relationship trè serye. M vle di nou konsa ke evite ale lan sexual relationship avèk moun nan san ke nou pa pwoteje tèt nou. Pwoteksyon an reyèlman enpòtan pou nou pwoteje tèt nou. Paske nou pa vle gen pitit kounye a la, e si nou tonbe, pitit tonbe, child support pral tonbe si ke nou pa viv avèk moun nan nan kay, y ap ban nou child support, konprann? Epi sa pral delay pwogresyon nou nan peyi sa. Kòm mwen di nou 5 an se objektif la la, make sure ke nou bay tèt nou 5 an. Konprann? Si nou te ka bay tèt nou 10 an menm, li ta pi bon. Paske m di nou m vini isit an 87, an 99, prèske 12 an ke m fè anvan ke mwen marye pou m fè tout bagay, men m te make sure ke m fini avèk lekòl. Paske se te youn nan konsèp mwen. Al lekòl, aprann yon metye, konn lang nan trè byen, travay pou yon konpayi ki kapab ban m bon sekirite, ke m ka menm gen pansyon, tout bagay sa yo. That's what I did. E ki fè ke kounye a la m kapab enjoy perks yo. Ok? So, se ti konsèy sa ke m bay ti mesye Biden yo. Se petèt nou menm sa ke m fè videyo sa, m ba nou anpil konsèy. M pral pale avèk medam Biden yo. Si m gen kèk bagay pandan m pale avèk medam Biden yo, m ka panse m kapab adisyone sou li. Men pou le moman, se sa ke m ba nou. Primòdyal, enpòtans, priyorite number one, se make sure, guys, nou al lekòl. Edike tèt nou. Edike tèt nou. Se li ki enpòtan. Tèt dwat. Kolèj tèt dwat, edike tèt nou, ok? Kolèj tèt dwat. Fè sakrifis sa. Men li ka pran nou 5 an, li ka pran nou 10 an pou nou edike tèt nou, pou nou vin nou tounen pwofesyonèl nan peyi sa. Paske apre sa, tout lòt bagay ap easy pou nou. Ok, guys. Bye bye, paske m pa t vle rete twò long. Kounye a la, se avèk medam yo ke m pral pale.